plede rele misye, m pa menm ka jwenn li non menn. E misye fè m vin kanpe la menn. Bon, m eseye ba l yon apèl la pou m wè. Regrèt. Ou pa gen ase minit pou fè apèl sa a. Men menm moun nan k pran apèl la ankò menn. E moun lakay misye pa konn kouman pou yo pale a moun menm non menn. Bon m fè yon vire anlè a la m wè si m pa wè misye menn. E make m kanpe la wi menn. Ou ap rele m ou pa ka jwenn mwen menn. Kot telefòn ou menn? Depi maten m ap rele yon sèl moun ki plede pran apèl la wi menn. Kiyès menn? Li te nan men moun lakay ou? Non menn. Moun lakay ou pa konn kouman pou yo pale a moun monchè. Bon m di w telefòn nan yo pran apèl la menn. Sa ou di, sa ou di? Moun nan rete nou regrèt. Regrèt!